Jodi a se yon resèt pòmdetè yon zanmi m voye ban mwen, m vrèman renmen resèt la ke m ap eseye fè l. Li te fè l avèk poulè, men mwen menm m ap fè l avèk lobster, avèk homard, avèk ekrevis. Ok? Li te vrèman bon, li ekselan. Lè m gade resèt la, resèt la te enspire m, alò m di fò m fè l. Ok? Alò, pou kòmanse, m ap prepare ekrevis lan avèk homard la. So, kounye a m mete zonyon, pwavwon, frikase. Lè yo kòmanse pran ti koulè, kòmanse klè, mwen mete homard la avèk ekrevis lan. Kounye a mwen mete ti epis, ti poud epis. Ou gen dwa mete epis nòmal tou si w vle. Mete yon ti pèsi, ok? Ou gen dwa mete epis pile si w genyen. Ok? Men mwen, m pa renmen vrèman asezone fruits de mer mwen lè m ap fè yo. Mwen toujou renmen mete le mwen d'epis ke posib pou gou a ka rete vrèman bon. Ok? Ou konnen, fò m mete yon ti soy sauce. Ok? Mete yon ti soy sauce ladan, yon ti moutad. Ou konnen m pa fè seafood mwen san moutad. Mwen toujou mete yon ti moutad lè m ap fè seafood. Ok? Kounye la menm, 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 menm. Mwen mete yon ti piman tou. Ok? Ap mete krèm frèch. Sa se krèm frèch mwen mete ladan ni pou fè l byen creamy. Ok? Epi, kounye la nou pral kite l konsome. Ok? Lè nou fin prepare sa kounye la, nou kite l fè yon ti konsome. Pòmdetè mwen te deja ap kwit anba fou m. Ok? Pòmdetè la deja kwit deja anba fou a. Mwen m vlope l nan papye aliminyòm, mwen mete l anba fou a. Ok? Epi kounye la menm menm, mwen ouvè pòmdetè la, m mete bè, m mete fwomaj, epi m melanje yo. Pòmdetè la tou cho, bè ap fasil pou fonn ladan l. Ok, epi w melanje yo, ou melanje yo byen melanje, li vin ba w yon pat konsa, a tout po, tout bagay, ok? Byen melanje. Kounye la menm, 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 m vide, m pral vide sòs mwen te prepare a anndan kòp la. Ok? Sòs ekrevis avèk homard la, mwen mete l anndan pòmdetè la. Ok? M byen chita anndan pòmdetè la. Epi kounye la menm, m pral mete fwomaj sou tèt li. Mete fwomaj. Lè w fin met fwomaj, ou mete l anba fou pou apeprè 15 minit, jis pou l pran koulè, paske tout bagay yo kwit deja. Epi men rezilta a. Ok? Manje sa te vrèman ekselan. Mete yon ti salad bò kote l pou manje. Ok? Epi mezanmi, men resèt m t ap pale nou an. M ta renmen nou tout eseye l. Pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chèn nan ka avanse. Ok? Fè yon ti salad ou met kote l, ou gen dwa mete vejetal, ou gen dwa mete salad, sa w vle ou gen dwa met bò kote l. Men manje a te vrèman delisye, tout moun te enjoy li. Epi, that's it.